N ap salye tout fanmi, zanmi, fanatik nou yo. Se avèk yon gran plezi pou n tounen back pou n pote yon lòt videyo pou ou. Ou menm ki te deja abòne avèk chanèl sa, n ap di w yon gran mèsi. Ou menm ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, n ap envite w rejwenn nou. Men kòman ou kapab rejwenn nou? Se lè ke ou abòne avèk chanèl la, ou peze klòch notifikasyon pa w la, konsa w ap konnen chak fwa nou poste yon nouvo videyo. Videyo ke nou pral pale w jodi an, mwen menm mwen pa renmen kenbe nou twòp nan kòmantè. Videyo ke nou pral pale w jodi an la, se konsènan lanmò Jovenel Moïse ke nou konnen ki genyen 21 mwa depi ke yo te asasinen l anndan lakay li, li pa janm kapab jwenn jistis, lajistis ap kouri pou li. Ebyen kite m di w nou konnen lakay nou kijan sa ye vizavi de jistis. Zanmi m nou pral envite w tande nan mikwo Fouco. Ok, kote ke nou te genyen Mèt Newton ki ta pral fè nou konprann de bagay si nou gran timoun, ou menm ki gran timoun. Alò, si w pa gran timoun, ou pap konprann sa k ap pase a la. Mwen menm, byen avan mwen te gentan di Ariel Henry, li konplis nan lanmò Jovenel Moïse. Ou menm ou gen dwa toujou vwale la fas, ou pa vle aksepte l, sa se ou menm, nou chak genyen opinyon pa nou. Ok, men lè nou pral tande les concernés, les plus profonds nan bagay sa, ebyen ou pral kapab konprann wi Ariel Henry bel et bien koupab nan lanmò Jovenel Moïse e nou genyen madam Martine Moïse ki te kapab byen kapab ap ouvri zye nou, ap grese zye nou de tanzantan pou nou kale li, kote ke li ta pral fè konprann ke moun ki tiye ansyen prezidan nou ki se Jovenel Moïse yo toujou nan pouvwa, yo toujou ap dirije. Mezanmi se pa mwen menm k ap pale, mwen bay nouvèl, mwen pa fè nouvèl. Mwen pral envite nou tande nan mikwo. N ap envite w tande nan mikwo Fouco ki t ap tande avèk anpil atansyon li menm tou ki t ap bay opinyon pa l. Mezanmi, nou menm ki ap vwale lafas avèk bagay sa, se toutotan ke n ap fè jistis ansyen prezidan nou ki se Jovenel Moïse abouti. Mwen pral lage nou la, mwen pap kenbe nou kout, nou pral swiv ansanm avèk mwen. Ou kapab kite kòmantè pa w aprè, di sa w panse, di èske Mèt Newton li menm li t ap byen pale pawòl yo pou nou konprann ou dimwens nou manke klè, si nou ta vle l pi klè, m pa konnen, se nou ki konnen, antouka n ap kite yon kòmantè anba videyo sa pou kapab bay avi pa w ou menm, sa w kapab konprann nan tout detay sa yo ke Mèt Newton t ap bay la. Ok, se la n ap lèse w pou tande avèk anpil atansyon. Martine Moïse, ansyèn premyè dam, fè premye minis Ariel Henry pase move nwit. Nan yon tweet frè e sè byeneme, ebyen madanm nan souke tout primati. E nou pral ba ou detay. Mèt Newton St-Juste, aprè FBI fin debake nan peyi Dayiti, kesyone mèsenè debake kay prezidan Jovenel Moïse, ebyen medam, matmwazèl e mesye, li fè gwo revelasyon sou dosye a. Eske FBI ap bwote tout mèsenè yo rantre Ozetazini Damerik, pwiske nou konnen gon pati nan asasina prezidan an ki planifye kay Tonton Sam? Monchè, koze yo anpil, si se mwen menm k ap di w ou ka pa kwè, men Mèt Newton mete anpil anpil dosye deyò. Mwen envite w rale chèz ou chita, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Yè, nan yon tweet madanm sila a deklare, Asasen yo sou pouvwa a toujou. Yo la yo ap dirije. Ayiti ap kontinye mande yon tribinal penal entènasyonal menm jan sa te fèt pou Liban an lè ke yo te asasinen premye minis lan. Medam, matmwazèl e mesye m ap raple w premye minis Ariel Henry te pale anvan e pandan e aprè asasina prezidan Jovenel Moïse nan telefòn ansanm avèk Joseph Felix Badio. Joseph Felix Badio sa a ki t ap mache chèche zam, ki t ap mache lwe machin pou mèsenè pou t ale kay prezidan Jovenel Moïse. E raple w, lè dosye sa a te pran lari, lè rapò dcpj a soti, ansyen komisè gouvènman Claude Bedford, rapidman l ta pral ekri Digicel pou l di Digicel, tanpri souple. ebyen, ban mwen relve apèl telefonik Badio ansanm avèk premye minis Ariel Henry. O o, ebyen frè e sè byeneme, Digicel nan nòt li mete deyò a, nwa sur blan li ekri, Premye minis Ariel Henry te bèl e byen pale ansanm avèk Badio Joseph jou asasina prezidan an. Ebyen frè e sè byeneme lè Doktè Ariel Henry monte kòm premye minis nan tèt peyi Dayiti, li rankontre ansanm avèk minis jistis la epi komisè Bedford. Komisè Bedford te gade premye minis lan nan je li di l, Si w konnen w enplike nan touye prezidan, m ap mare w! Lè sa a, lang Ariel te plen bouch li. Li pa t ka leve pye l. Li te santi, ebyen, devan l gentan plen ap vide atè. Sa l te rele mesye yo pou l te pale ansanm ak yo, ebyen, frè e sè byeneme, li te di mesye yo, n a pale yon lòt fwa. Tèlman, ebyen, komisè gouvèneman te twomatize l ak deklarasyon sa l te fè. Kèk jou aprè, komisè gouvènman pral mande premye minis lan pou l vin reponn kesyon sou asasina prezidan, pou l vin di kisa l t ap di ak Badio. Ou konnen, se tout asasen yo k met ansanm k ap dirije. Imajine w yon nèg k ap fè trafik zam ak trafik bal, ki se Bertho Dorcé, avoka Ariel Henry. Yo di premye minis pa ale, paske w konn bagay la, pa mete pye w. Kòm rekonpans frè e sè byeneme, olye premye minis lan al bay eksplikasyon, li mande ansanm avèk minis jistis la Rockfeller Vincent alepòk pou revoke komisè gouvèneman. Kounya la, Rockfeller di, oh! Pedir cartão pela internet? Pode ser. PM, Ou wè mwen menm m ka fè gwosè krim sa? Ou bezwen yo di m te nan touye prezidan avè w? Humm adje lavi sa o. Ebyen kòm premye, kòm minis jistis la pa pran desizyon pou revoke komisè a pou aksyon sa l poze, paske premye minis Ariel santi O, sa son derespektan, son radiyès ki mele ansanm avèk yon grenn pèmèt! Ebyen li pran desizyon, li revoke komisè, li revoke minis jistis tou. Lè l fin revoke frè e sè byeneme, li pral ranplase l ansanm avèk ansyen dwòg dilè, Bertho Dorcé, avoka l ki nan trafik zam ak bal, alye Dimitri Vorbe. Li pral mete kiyès kòm komisè gouvèneman, Jacques Lafontant, tchoul restavèk, esklav volontè. Jiskaprezan, premye minis pa gen kouray pou y kanpe pou y di men sa y t ap di ansanm avèk Badio. Men pa bliye, yon pati nan asasina prezidan ki monte Ozetazini Damerik. Pase se nan peyi sila a, konpayi sekirite CTU te pran angajman pou rekrite kolonbyen pou vin touye prezidan. Ajan FBI soti nan peyi Tonton Sam, ajan FBI ki patisipe nan touye prezidan. E raple w alavèy asasina prezidan, lè nèg yo pa ka jwenn avyon, ebyen James Solages pral retounen Ozetazini pou vin pale ansanm avèk responsab CTU. E raple w, ane anvan yo, John Joel Joseph te fè tweet, li te di, sou lòd Departeman Deta, yo ap vin mare Jovenel Moïse. Donk, medam, matmwazèl e mesye, dabò, fòk Lèzetazini li menm, ebyen, pran responsabilite l. FBI ki debake, kesyone mèsenè, kesyone premye minis. Donk, e dènye kouk pou touye koukou a, Martine Moïse pral di w asasen yo toujou nan pouvwa a. Asasen yo ap dirije. Si les assassins dirigent, frè e sè byeneme, kote w pral pase pou jwenn jistis sa a? Antouka, n ap kontinye batay. Mèt Newton St-Juste, aprè FBI fin poze aksyon sa nan semèn nan nan peyi Dayiti, ebyen nan yon entèvyou eksklizif li bay ansanm avèk moun Afè Bon TV, se pa 2 a 3 koze li pa mete deyò. Frè m ak sè m k ap koute m, mwen envite w tande Mèt Newton. Nou fè anviwon 1 an. n ap di ke krim nan te kòmanse Ozetazini, ebyen, fòk pwosè a kòmanse Ozetazini apati de moun ki t ap travay pou DEA, CIA, FBI, ki te nan planifikasyon krim nan, fòk yo tande yo avan tout moun. Sa pran plis ke 1 an pou yo tande yo, pou yo arete yo. Mentnan, genyen de moun nan prizon ann Ayiti ki kapab sèvi, e y ap vin arete yo. Ou wè yo arete de moun deja. Mentnan, sa ki fè nou mal, se jan nou wè dosye a ap mache ann Ayiti. Se kòmsi m ta di w pa t gon prezidan ayisyen yo te touye. Ok. Jan lajistis ayisyèn konpòte li, Jan gouvènman an tou konpòte li kòmsi m ta di w pa t gen yon prezidan ann Ayiti yo te asasinen, kòmsi yo pa ka asasinen yo tou. Se sa. E sa yo pa konprann nan? E sa yo pa konprann? Sa montre tou s on pakèt bann tchoul restavèk pa gen anyen k serye yo ap ka regle non. Paske si w gen yon ekip nèg o pouvwa yo fin asasinen yon prezidan nan yon sitiyasyon konsa. Epi yo rete se kòmsi rien n'était. E vre? Sa montre klè ke yo tout patisipe nan touye prezidan e yo ap touye yo pi mal pase chen. Ann avanse. Donk, nou menm n ap tann. E sètènman m tande de rimè, m tande de bagay ke m pa verifye e konsènan premye minis lan. Mwen menm, mwen pa gen enfòmasyon sa, men sa ki klè, se ke le premye minis Ariel Henry, li fè pati de ankèt la. M pa di li te nan touye Jovenel non. Se pa sa m di non. M pa di nan touye Jovenel. Sa vle di ke, sa vle di ke Ariel Henry ta sou ankèt la, an bon kreyòl. Non, pa egzanp, rapò dankèt ke FBI te prepare avèk polis nasyonal la, dcpj, li di klèman ke te gen yon echanj ant Ariel Henry epi Félix Badio. Di apèl sa yo mennan yo te fèt vre, menm lè biwo kominikasyon premye minis lan te maladwatman ap eseye defann li. Maintenant, il faut savoir. E pa maladwat yo t ap maladwat eseye defann. Yo pa t ap maladwat eseye. Yo konn sa yo t ap fè a trè byen. Mèt Newton, yo konnen sa yo t ap fè a. Paske si premye minis gen 2 nimewo, yo fè je yo chèch pou yo di se yon sèl. En, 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 sa se pa maladwat. Ay fèy yo ap kase kouvri sa. Martine Moïse klè pou l di w, les assassins sont au pouvoir. Ann avanse. Le contenu de ces appels, de ces conversations, mwen menm avè w nou pa genyen yo. Se ankèt sa ki pou. Exactement. Lòt bagay ankò, nou wè ke New York Times, depi le 10 a 11 janvye 2022, te soti yon atik kote ke yo ta menm, yo ta di de bagay kote ta vle fè kwè ke premye minis la t ap pwoteje Badio, yon ansanm de detay. Donk, se de bagay ki ap fè objè de envestigasyon, sitou Ozetazini. Maintenant, le problème c'est que en Haïti, il y a aucune volonté, et même compétence, paske, an fèt, li fasil pou n di de moun, yon moun pa gen volonte pou fè yon bagay. Se sa, li klè. Men fò w gen kapasite pou l fè. Men fò w gen kapasite, paske dosye sa, Lè w pran ansanm de konplikasyon teknik ke l gen ladan l, m pa konnen yon jij ann Ayiti ki te pran fòmasyon pou sa. Konprann mwen? Bon, e li kapab aprann de bagay sur le tas, men sa mande yon pakèt volonte, yon pakèt mwayen, paske ou pa konn tout bagay, e pa lekòl ki aprann ou tout bagay. Sitou ann Ayiti, nan jan sistèm edikatif nou an ye, o pi wo nivo, n ap pale de inivèsite. Mwen menm pèsonèlman kòm avoka, 90 pousan bagay m aprann, se pa nan dwa, e pa nan fakilte a m t aprann yo. Sou teren an. Sètadi ke se le teren, men non, e le dwa, se se daily learning, se yon bagay w ap fè o kotidyen, se yon aprantisaj kotidyen. Donk, fòk ou toujou sur la balle. Men non, e yon jij, pou l trete yon dosye konsa, l mande yon pakèt mwayen, l mande mwayen entèlektyèl. Men, Mèt Newton, yon dosye osi gran, èske yon grenn, èske w kapab mete yon grenn jij sou yon dosye osi enpòtan, medam, mesye? Alò, vwala le pwoblèm, se ke te gen, pa egzanp, yon ka, yon dosye teworism te an Frans, yo pèmèt kapab gen yon kolèj, sètadi plis ke yon jij denstriksyon sou yon dosye, men lakay nou, nou pa genyen lwa sou sa. Il faudra que nan pou yon tèl dosye, oubyen pou de tèl dosye, nou gen yon lwa ki otorize pou ke genyen envestigasyon, ke dè le kabinè denstriksyon gen yon ansanm de jij ki sou dosye a, men legalman nou pa gen sa. Donk se pa san rezon ki fè ke nou wè l konsa. Te gen yon tantativ yo te fè, men an deyò lalwa sou dosye Jean Dominique la, m kwè an 2002, 2003, 2001, 2002, sa pa t reyisi. Mentnan, fò nou gen yon lwa ki otorize sa. Men mentnan, menm lè ou pa gen lwa ki otorize ke enstriksyon an fèt o premye degre avèk plizyè jij, men fò bay jij la yon ansanm de mwayen, paske anfèt, se pa anpil jij ou met sou dosye a. Yon jij denstriksyon vle di kisa? Nan espri e nan lèt lalwa an Ayiti, yon jij denstriksyon c'est une juridiction. Se yon tribinal. Jij denstriksyon an pou kont pa l, li konstitye yon tribinal, donk yon enstitisyon. Men l pa kapab se yon grenn polisye, yon grenn grefye, yon grenn plim ki avè l. Jij la pou kont li. Lè w di yon jij denstriksyon la an Repiblik Dominikèn, sa vle di ke gen medsen lejis ki nan biwo l, li gen psikològ ki nan biwo l, li gen espesyalis an balistik ki nan biwo l, li gen tout kalite espesyalis ke l bezwen e li ka fè apèl avè yo, ki disponib pou li. E lè w di sa pou nenpòt ki peyi, yon majistra menm, lè w parèt devan sa la Fiscalia de Repiblik de Santo Domingo, ou wè se yon gwo batiman, e pa tankou komisè gouvènman ki genyen Pòtoprens yo ki genyen yon fèy papye, yon kòd nan men yo, epi yo pa gen okenn lòt resous imèn e materyèl vre ki ka pèmèt yo fè travay la. Men non, dosye sa a ta dwe anonse yon sòt de revolisyon jidisyè, asavwa, il fo ke nou di lajistis se pa yon kòd, Se pa yon moun ki yo rele jij, li gen yon kòd nan men l oubyen li gen yon wòb sou li ki fè yo rele l jij. Men l gen yon ansanm de mwayen materyèl. Paske le juge, par une figure oubyen par yon métaphore, nou di ke jij la se yon dye, men anfèt c'est un mortel comme tous les mortels. Se yon moun kou nou. Voilà. An nou pa ale twò lwen Mèt Newton, e gen plizyè oditè, oditris mwen k ap ekri la, yo poze kesyon sa, yo di poukisa e jisteman FBI gen entansyon ale avèk avèk jisteman mèsenè sa yo, selon ekspètiz ou, pou ki rezon? Alò, ou konprann, mwen salye konpatriyòt ki poze kesyon sa yo. Ou konnen ke m pa kapab di w egzakteman pou ki rezon ak pou ki pa ki rezon, men teknikman ki sa l ye? Nou te di depi an jen ke y ap vin pran Vincent, y ap vin pran Sanon, e tout moun nou wè n te pran yo. Gen lòt ankò y ap vin pran. Ok, ban nou 2 non, ban nou 2 non, ban nou 2 non, Mèt Newton. Bon, ok, ou pa bezwen ban nou, tande, ok, tande, tande. Se wikenn, Mèt Newton, se nou 2 a k ap pale, pa gen moun k ap tande nou vrèman. Mèt Newton, èske sipozeman, èske ou panse y ap pran Ariel kanmenm? Kanmenm. San filtè. Tande. San filtè, san filtè. Èske y ap pran Ariel? P ap ka pyeje m. Ou son moun yo tèlman tande. Menm lè l ka pyeje m, pa gen moun k ap tande. Pa gen moun k ap tande. Moun k ap pase la. Non men, èske, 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 èske ou panse y ap pran l vrèman? Paske yo sot odisyone l la. Antouka, pèp ayisyen swete yo pran l, sa se klè. Pèp ayisyen swete yo pran l. Èske y ap pran l? Non, fò nou pa fè sansasyon, pa gen bagay konsa pou le moman. Pa pou kounya. Pa gen bagay konsa. Non, pa paske li premye minis, men, ekoute, pou yo pran yon moun nan dosye sa, fò l gon lyen ant li menm avèk krim nan. Avan, pandan, ou aprè. Tande byen, m pa di ke l pa genyen pou l pa men non, se pa sa m di. Men fò yo detèmine lyen an. Èske, pa egzanp, nan premyè reyinyon ki te fèt Miami yo, e lè nèg yo t ap pran dispozisyon oubyen lè yo t ap chache kòb pou yo vin asasinen Jovenel Moïse, èske Ariel Henry, ki lyen l avèk moman sa a nan dosye a? E lè mesye yo antre, ki lyen l te gen avè yo? Lè yo t ap fè krim nan, avan yo fè l, aprè? Donk, fò yo chèche eleman sa yo dabò, avan ke yo avanse nan karyè la. Epi, pou kesyon zanmi entènot la yo, sou moun yo vin pran yo nan premye moman, premye gwoup moun yo te vin pran la yo, se te pou te konfwonte yon ansanm de moun ki nan prizon deja tankou Jaar, tankou John Joël Jovenel, tankou Palacios, ki te fin di y ap plede koupab Apre sa, yo di non, yo pral nan pwosè, y ap plede non koupab. Mentnan, pou yo te kapab chita akizasyon an kont moun sa yo, yo vin pran de moun ke yo estime ki te an kontak avèk Jaar. Pa egzanp, si avoka Jaar yo te di ke gon chaj, fò yo retire l paske Jaar pa t nan reyinyon pou li planifye krim nan Ozetazini. Ò, sa k fè lajistis amerikèn antre nan kesyon an, se paske lalwa lakay yo di yo ke depi w te vin planifye krim nan lakay yo, kèlkeswa kote w al fè l, si se yon kidnaping, si se yon asasina, yo konpetan. Donk, yo te pretekste ke kòm John Joël Joseph, kòm Palacios, kòm Jaar pa t Ozetazini, donk pa gen okenn rezon pou yo pouswiv yo, donk yo pral plede non koupab. Donk se yon presyon ke yo t ap egzèse sou la, sa nou rele de prosecution Ozetazini. Ebyen, il a fallu ke yo te vini avèk de moun, e si w pa wè, lotrejou la, Jaar oblije plede koupab, paske l wè l pa gen wout pou l sòti. Donk sa se yon bagay teknik li ye. Mentnan, men an menm tan tou, nou tande, men nou tande ke gen posibilite pou yo ba l 20 tan, 25 an, ant mwen menm epi ou menm. Non, non. Se pa ase, li pa ase. Li te swete, yo swete, yo t ap goumen pou 10 a 15 an, men yo ka tonbe nan 30 an. 30 an. Mentnan, sa ki, sa pou n konprann, sa pou n konprann, se ke sistèm jidisyè ameriken an gen sa yo rele le plea bargaining, oubyen menm ou menm ki la a, asireman w ap wè sa nan sistèm kanadyen, sistèm nòmal, kote ke yo kapab negosye avan menm yon pwosè pou evite pou al pase twòp tan nan yon pwosè. Donk, si moun nan pote dè eleman, pa egzanp, Si Jaar ta bay bon jan moun ki te finanse krim nan, men se nòmal pou l jwenn yon rediksyon, yon soulajman. Wi, se nòmal. Si li ta di kiyès moun ann Ayiti nan sektè prive a yo ki te fè gwo maraton sa a pou vin asasine Jovenel, se nòmal pou l jwenn yon rekonpans. Wi. Gen p ap di l pa t fè krim. Donk, il fo konprann sistèm kòm sa. Mentnan, nou pa konnen ki tip enfòmasyon yo kapab bay nan kolaborasyon ke yo ap fè avèk jidisyè ameriken an. Li inevitab. Men sa ki klè, yon krim ki fèt ann Ayiti, ke li Ozetazini, se yon krim ki vo sa yo rele pèpetite. Pi nan kat otè, otè entèlektyèl yo, Mèt Newton, se si sèten ankèt la ap rive sou yo parèy la. Ve ve pa la. Alò, yon bagay pou nou di tèt nou, si ankèt la pa rive sou otè entèlektyèl yo, se ke pa gen ankèt vre, paske se pa Kolonbyen yo ki enterese m ankò. Se sa. Kolonbyen yo, se yon dè eleman ki pou mennen nou vè dè eleman prensipal. Dakò? Men, ki rapò Kolonbyen yo te gen ak Jovenel, se yon djòb pou yo vin fè. Menen ki moun nan sektè prive a? Ki moun nan sektè politik la? E ki moun tou nan kominote entènasyonal la? Egzakteman. Ki gen enterè pou yo fè sa? E si ankèt la pa rive nan moun ki te finanse, moun ki te bay lòd, se yon ankèt ki p ap abouti. Efektivman. Paske gen Kolonbyen ki di w menm prezidan ayisyen an yo pa t konnen. S on misyon yo te genyen, yo ba yo foto, rantre kay prezidan al touye. Men James Solage pa ka di l pa t konn Jovenel Moïse. Pastè Christian Emmanuel Sanon pa ka di l pa t konn Jovenel Moïse. Vincent pa ka di l pa t konn Jovenel Moïse. Ajan FBI ki patisipe nan touye prezidan pa ka di l pa t konn Jovenel Moïse. Èske w konprann frè e sè? Donk moun sa yo, yo peye yo pou yo vin fon krim. Donk fòk nou jwenn otè entelektyèl. Fòk nou jwenn moun ki finanse kote lajan soti. Pa bliye te gon premye, pa bliye te gon premye lajan ki te debloke, ki ale jwenn CTU pou rekrite kolonbyen. E kolonbyen yo, gen ki t ap touche 2000, gen ki t ap touche 3000, gen ki t ap touche 3200 pa mwa, frè e sè byeneme, lè ke yo vin nan peyi Dayiti pou yo vin bay sekirite. Hum! Ann avanse Mèt Newton. Il faut reconnaître, il s'agit de l'assassinat d'un chef d'État. Se pa yon bagay ki senp, se pa yon bagay kòm. E se pa yon bagay nenpòt moun kapab menm panse avè l, vwa pou ta planifye l. Donk, li pa fasil pou jwenn otè entèlektyèl la yo. Mais vous savez que la vérité, un jour ou l'autre, fò l sòti. E nan mòd krim sa yo, sa konn pran yon pakèt tan pou jwenn otè entèlektyèl. De la ke nou wè ke jisteman bò kote premye dam nan, plizyè lòt sitwayen k ap mande yon tribinal penal entènasyonal, èske se pa ta sa ki ta mye pou nou e nan kad dosye sa? Teknikman li pa posib. Li pa posib? Li pa posib. Peyi. Men yo fè l nan lòt peyi, e ke gon rezolisyon Konsèy de sekirite a pran l kreye yon tribinal. Ok, ok. Donk, ou panse l pa posib pou nou? Non, nou deja genyen, e se pa pou tip de krim sa yo, yo fè sa. Se tout yon pwosesis. Ok. Mentenan, gen 2 sistèm jidisyè ki sou dosye a. Men fò l ta teknikman e politikman enposib pou gen okenn ankèt sou dosye a. Deja gen 2 ankèt. Ok. Gen deja gen pwosè k fèt menm, pa egzanp. Lè Jaar di l plede koupab, sa vle di ke gon pwosè k fèt. Nan, dans le sens ke nou kapab konprann pwosè nan dwa ameriken. Donk, li pratikman enposib. Teknikman enposib. Mèt Newton, nou wè gen anpil moun ki gen dout, jisteman, pa rapò a ajan FBI yo. Selon ou menm, Mèt Newton, ekspètiz ou, èske ou panse ke nou ta dwe gen vrèman de dout tout bon e sou ankèt lan pa rapò jan ke nou wè ajan FBI yo ap konpòte kò yo? Èske ou panse nou sou bòn vwa kanmenm ou nou dwe kenbe dout la? Et le doute, mwen menm, m sonje ke Descartes disait que le doute c'est le fils de la raison. C'est ça. Depi w ap rezone, premye fil kondiktè ou gen an, c'est le doute. Bon, il faut douter. Et d'autant plus que nan dosye sa, mwen te konvenki ke te gen de men entènasyonal ladan l, oubyen pasivman, oubyen aktivman. Mentnan, gon kote ke ankèt la gen dwa pa ka rive. E dezyèm bagay la, m te di l deja, kiyès moun k ap mennen ankèt la jiskaprezan Ozetazini, se le gouvernement. Se pa yon jij. Paske tout eleman nan dosye a, se FBI, se Homeland Security, e CIA, asirèman, se les ajances, sèvis entèlijans ameriken yo ki ap mennen de dokiman, k ap mennen de eleman devan jij la. Donk, jiska prezan, se le gouvernement, se le politik, le kote politik ki detyen le dosye. Sa vle di ke l ap toujou fèt nan enterè moun k ap dirije yo pou le moman. Donk, sa pa vle di nou di y ap kache anyen. Pa sa nou di. Nou di, pa egzanp. Y ap pwoteje enterè yo kanmenm. Trè byen. Lèske nou te, yo te mande pou aplikasyon le 28 mars 2021 ou 2022, aplikasyon sa yo rele CIP, Classified Information Procedures Act, yo di ke se yon dosye ki konsène la sécurité intérieure des États-Unis. Ok. Men nou menm kòm avoka, nou pa ka al pli lwen, Mèt Newton. Etan done ke nou gen yon prezidan ki mouri, menm lè li konsène sekirite Lèzetazini, èske pa gen yon bagay nou kapab fè bò kote pa nou? Se gouvènman, ben, lakizasyon, ou prosecution, e pwokirè la, sou lòd ministè lajistis Ozetazini, te mande pou yo aplike yon lwa. Se lalwa Ozetazini ki pèmèt ke yo mete sou sele dè dokiman. E nou kwè ke jij la li menm tou, lò toujou li fè sa yo rele yon gag order, kote ke yo pou sekirite temwen yo, e bagay y ap kenbe sekrè, gen de enfòmasyon ke yo p ap pataje menm avèk lè paran dè viktim. E pa bliye nan dosye sa a, gouvènman ayisyen pa pòte l pati sivil. Fanmi Jovenel pa pòte l pati sivil Ozetazini. M pa konn si yo fè l, si y ap fè l. Ok, sa vle di, sa vle di ke fanmi prezidan ta dwe pote, ok, m konprann, vwala. Yo kapab, yo kapab, yo kapab. Men nan, se paske lè w pati sivil nan pwosè a. Men èske pèp ayisyen, èske pèp la, nou menm kòm pèp la, nou pa ka pote sa tou kou, si nou wè yo menm yo pa fè l? Paske lanmò prezidan Jovenel se yon twomatis li ye pou tout pèp ayisyen wi frè m. Alò, sa mande yon gwo deba jiridik. Nou kapab konstwi yon agimantasyon jiridik kòm sitwayen ki estime ke yo viktim ke yon seri de domaj e kapab fè nan sa yo rele yon class action Ozetazini pa egzanp. Mentnan, e li pral detèmine èske se o sivil oubyen o penal ke li ka fè l, men sa w di a, se yon bagay ki trè enteresan, de swa te kapab sezi lajistis, e paske se sitwayen ki estime ke enterè yo ta valize, men se yon gwo deba li ye, paske nan sistèm ameriken an, chak fwa w fè yon aksyon, fò w chache cause of action. Èske gen yon koz efektivman ki kapab mennen aksyon an? Se espesyalis yo pral detèmine sa. Nou gen yon kesyon pou Mèt Newton pa rapò nou wè premye tantativ ki te fèt pou asasine prezidan Jovenel Moïse an 2021. Nou konnen ke jisteman ebyen te gen Marie Louise Gauthier. M pa konn ki kòman w panse sa, kisa w wè de premye tantativ de tantativ ki te fèt pou asasine prezidan. Kòman w konprann sa ou menm kòm avoka Mèt Newton? M pa konn si w se mizisyen oubyen si w te konn jwe teyat, gen bagay ke blan ameriken an rele dress rehearsal. Sa vle di ke lè w pral fè, ou pral jwe yon match, ou pral jwe teyat, ou pral jwe mizik, ou fè sa yo rele yon repetisyon jeneral lavèy. Ok. Sa vle di yo prepare l. Enben, 7 fevriye a te yon repetisyon jeneral, te yon dress rehearsal pou te mennen nou nan 21, nan 7 jiyè a. Mentnan, sa ki etone nou, se ke nou sonje nou te viv sa an le 17 desanm 2001 sou Aristide. M pa konn si w sonje sa. E nèg antre nan Palè Nasyonal. Polisye touye ladan yo. Nèg yo touye, tire polisye de Palè Nasyonal jiska travèse fwontyè avèk gwo M 50 yo nan men yo. Nèg ki te nan opozisyon kont Aristide di te montaj. E sèl si misye te mouri yo t ap di se vre. Ebyen se menm jan 7 fevriye 2001 an, gen moun ki di y ap fè politik paske yo renmen peyi a, pou yo chanje peyi a. Premye sa pou moun fè lè w ap fè politik an Ayiti, fò w kondane lavyolans si w renmen peyi a vre. Se sa. Ebyen nèg yo di se montaj Jovenel t ap fè. Alòske se menm manda sa a ke nèg yo di yo ta pral egzekite sou Jovenel 7 fevriye, se menm avèk manda sa a ke mesye Sikiyou yo di yo te vin egzekite sou Jovenel pou yo tou touye l la. M pa konn si nou wè l. Donk, malerezman, ann Ayiti, moun k ap fè politik, depi yo pa gen, depi yo pa nan pouvwa, fò peyi a kraze. Fòk moun ki nan pouvwa a mouri paske yo ka fè pi byen. E lè yo vini, yo fè pi mal paske manje yo vin manje. Wi. Men fòk sa fini, frè m. Fòk sa fini. Men, Mèt Newton, se si e sèten lè ap kouri nou p ap ret twò lontan. Mèt Newton, la ou di gen posibilite ke yo vin pran lòt moun. E bon, ou te gentan ban nou de twa non. Ou te gentan ban nou Kolonbyen yo. M ap bay non pa mwen. Yo gen posibilite pou yo vin pran m tou. Men, kòmsi, kounye a la, kiyès ki nan prizon an la? Èske se moun ki nan prizon la aktyèlman an, yo kapab, y ap vin pran ou? Paske la, gon ekip moun nou wè ki nan lari a la. Bon, nou pa menm bezwen pale de Badio, se si sèten ap enterese a Badio. Vitelòm, yo gentan met lajan sou Vitelòm, nou konn sa. Men, n ap pale gwo tèt yo. Kiyès ou panse la ki atè la? Byen ke nou p ap site non dirèk. Ou pran de non, ou pran Badio, pa egzanp, ou pran Vitelòm. Mwen menm, mwen toujou di ke toutes les pistes doivent être sur la table. Se sa m toujou di dè le premye, dè le premye moman. Se tout pis yo sou. Mentnan, pou yo met Badio kòm gwo sèvo krim nan. Men y ap pase moun nan betiz. Se sa. M pa di misye pa fè krim nan non. Non, se sa, e pa. Men, nèg ki te gen sak lajan k al bay 20 milyon dola pou yo mete, ki pa menm konn ki. Yo di Vitelòm. Mwen m pa konn si te ladan, li te ladan. Men, nan nivo l ye la, y ap pase moun nan betiz. Se sa. N ap pale de moun ki te gen enterè pou te envesti pou fè sa. E yo menm m bezwen wè. M pa di pyès moun non. Atann. Pyès ki dòt se Paske, ou konn ki danje pou n pa antre ladan l? Pou yo chèche yon gwo non, oubyen yo gonfle yon moun, yo ba l vant krim nan pou yo fini avèk bagay la. Ya yon bouk emisè. Yo souvan fè sa pa bò isit. Se sa. Yo pa rive sou moun ke yo dwe rive. Fò nou fè atansyon. Sa vle di la ou panse yon moun ki malad la, kòmsi ki te gen maladi kansè, ki kounye a lan faz tèminal, Li gen dwa deside pran tout chaj yo, di se li, pi pou pèp ayisyen fini ak bagay sa. Non, paske gen youn la ki manke mouri dènyeman wi. Non, pou moun ki pa konnen, Boulos manke mouri dènyeman, medam, mesye, e li ki te di l nan yon entèvyou. Donk, antouka, an nou swiv. Men, dominiken yo, dominiken yo te, nòmalman, yo menm tou. Bon, ou di yon bagay la ki, kòmsi, ki parèt amizan, men ki gen anpil sans. E sa nou vle di, pinga nou wè yo pran moun la, yo gonfle nou. Yo di Badio, yo di Vitelòm, yo di pa konn ki lòt moun ap pran. Epi nèg avèk bèl malèt lajan, nèg bèl kostim, bèl koulè, ki te finanse krim sa a, epi yo tou bliye yo non. Se sa. E sa, li ekstrèmman enpòtan, paske nou te wè anndan krim sa a, ou aprè krim sa a, kanpay de divèsyon ki te genyen o nivo de gwo près entènasyonal la, wè yo bese. Yo bese paske yo poko jwenn tèt yo bezwen yo. Ò, sa ki klè, sè ke si yo di te gen 20 milyon dola ameriken ki pase nan sistèm bankè dominiken an, m pa kwè gen dominiken ki te gen pwoblèm a Jovenel, pa egzanp. M pa kwè, m pa konn kiyès moun nan klas politik la ki te gen enterè, menm lè te gen pwoblèm a Jovenel pou yo t al bay tout lajan sa a. Yo di gen lajan ki pase Ozetazini. Men fò nou konnen ke prezidan Luis Abinader pa t two kontan de baraj Marion, tout sa yo. Se yo ankò la, jodi a la. Non, non, sa m vle di. Kiyès dominiken, kiyès nan klas politik oubyen nan sektè prive Repiblik Dominikèn ki ta ka pran 20 milyon dola yo pou bay asasen Jovenel? Ki enterè? Ou pa konn se sa m di w la non. Mentnan, m pa di ke tout moun te renmen misye ni an Repiblik Dominikèn, Ozetazini, an Ayiti, se pa ce que je suis en train de dire. Mwen di kiyès moun ki gen enterè. Enterè, se sa. Pou ranmase, pou vin fè operasyon sa. E moun sa yo, yo pa ka mwen menm. Tout, tande, konprann byen wi. Nèg yo di sa k pran Jovenel depi lè l soti an Turquie a, se pwoblèm la avyon yo te genyen. Sa vle di ke gon peyi ki t ap resevwa Jovenel nan men yo. Yo te gentan gen pwojè pou al avè l. Ki bò yo te pral avè l? Dans l'espace? Sou Mars, sou Jupiter? Donk fò w konprann sa m ap di w la. Gen yon pakèt moun ki gen gwo enterè nan asasina sa. Piga yo vini avèk yon moun la yo gonfle l. Yo di bon ou konnen Badio se gwo òganizatè Vitelòm, ou konnen l gen anpil zam. Epi yo gonfle yo. E yo pran yo men yo touye yo, yo di yo fin ak krim nan se fo. Pèp la, zye pèp la ouvri frè m. Zye pèp la ouvri. Nou pap pran nan sa. Yo, moun ki te gen gwo lajan, moun k ap planifye, pa bliye se yon krim k ap planifye depi an 2019. Waw. Nèg yo fè manda kont Jovenel depi an 2019 alò ke Jovenel nan peyi a, gen yon jij ki Kanada kote w ye la ki fè manda kont li pou ta arete l. Pa bliye eleman sa yo. Sa enpòtan. Men kounya la. Pa bliye ke lè nèg yo t ap fè krim nan 7 fevriye, yo te gen manda sa, men gen gwo anbasad wi yo te ekri avèk manda sa ke yo pral arete Jovenel. Ou gen anbasad yo la? Ou gen anbasad sa yo? E ou pou di m si gen anpil an Ayiti? Kote w ye a? Kote w ye a ou ka fè ankèt la mache. M si, si pa t gen anpil moun k ap pale konsa. Paske, jan nèg yo te vin pran Jovenel yo touye l la, yo panse se te yon pitimi 114. Vwala. Efektivman. 100 fanmi. Men gen de moun kou w, gen yon pakèt moun nan dyaspora, gen yon pakèt moun ann Ayiti tou, ke nou wè yo, ke nou pa wè yo, men ki fè vwa yo, ki fè tande vwa yo. Men si pat gen vwa sa yo, dosye a tap fini deja. Menm kolonbyen yo, e fò nou felisite pèp ayisyen an patikilye moun Petyonvil, moun jalouzi, ki te kanpe pou ede pran kolonbyen sa yo, paske si nèg sa yo te sove, ou wè jan Palacios te kite peyi a fasil. Se sa. Ebyen, dosye sa pap mouri. E se sak fè mwen menm toujou map pale de dosye sa. Se pa la mort de Jovenel Moïse ki m'intéresse. M on moun sètènman. Men mwen di ke se yon krim kont peyi m. Exactement. Se yon krim kont souverènte peyi a, kont diyite peyi a. Kèlkeswa kote w te ye, ke w te renmen Jovenel, ke w pa t renmen l, ou te nan opozisyon avè l, men kòm Ayisyen, ou pa ka dakò pou yo vin nan peyi w pou yo touye chèf, prezidan peyi w konsa. Pou yo ta touye nenpòt ki sitwayen konsa. Donk, c'est un crime contre la nation haïtienne, se yon krim kont entegrite nou, kont dignite nou, kont souverènte nou kòm pèp. Nou pa kapab rete pou n pè pale de li. Ebyen, kòm si m ta di w, paske yo antre yo touye Jovenel fasil konsa, yo ka touye 5 milyon Ayisyen, 10 milyon Ayisyen? Fasil. Efektivman. Fasil. Sa n'a pas de sens. Donk, m panse fòk nou kontinye, men sousi avèk anpil objektivite, E mwen menm m pa konn kiyès ki fè krim nan, m pa ka di kiyès yo arete ak kiyès yo pa arete, men nous avons des éléments connus ki deja la e ki kapab bay lòt moun. Epi fòk ankèt la rive a moun ke n pa wè yo. Lè m di moun ke m pa wè yo, m pa pale kou vodouyizan k ap di sa m pa wè yo non. Non, non, se sa, nou konn kiyès. Sa k kache yo. Des cerveaux ki ap kache la, ki ap swiv emisyon an la, ki ap di kilè pou Jimmy a Newton mouri, lè sa yo pale de bagay sa yo. Wi, wi, se sa. Y ap tande nou la, wi. Yo anba live lan la, y ap swiv la, y ap pran nòt. Men, Mèt Newton, Mèt Newton, nou wè te gen plizyè manda ki te mete depi avan. Jodi a la, nou wè sou gouvènman sa, gen yon ekip manda yo retire. Etanke avoka, kounye a la, kisa w panse ki kapab fèt? Si se yon jij ki retire manda a, jij la gen rezon l pou l fè sa, li gen dè eleman ke mwen pa genyen, ke w pa genyen. M te tande dènyèman pastè Fò, m pa sonje, m pa sonje non yo, ki te ale devan jij la, jij la retire manda, men retire manda pa vle di ke moun nan pa nan dosye a ankò. Paske ou pa ka deplase kite peyi a. Paske se pou n konprann yon bagay. La justice ne veut, rendre justice ne veut pas dire arrêter. D'ailleurs, yo aprann nou an dwa ke la liberté c'est la règle et la prison l'exception, et moi même je dis la condamnation. Nou pa dwe kapab mete yon moun nan prizon san ke n pa jije l, san ke n pa gen des éléments ki trè klèman etabli sou patisipasyon l nan krim. Men malerezman, menm lè Kolonbyen ki nan prizon an Ayiti, Ann admèt ke sa pral gen 2 zan la, yo pa konn poukisa yo la. Yo konn sa yo fè wi. Men fò lajistis di yo li. Fò lajistis di yo li. E donk, e sa vle di ke dwa yo ap vyole tou. E fò n rekonèt sa. Non, se nòmal, se nòmal. Yo pa t gen dwa. Fò yo gen dwa, lè konsa, fò yo te konn kisa ki soti kont yo. Yo genyen yon òdonans. Si yo vle fè apèl de òdonans la, yo fè apèl de òdonans lan pou pwosedi la mache. Jiska prezan, nou ne sommes pas là. Bon. Vwala, medam, matmwazèl e mesye, ou t ap tande Mèt Newton Saint-Juste. Donk, dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, se pa yon ti koze ki piti. E se pa yon dosye k ap fini. E malgre tout mannèv, ou mèt kwè m, asasen kriminèl yo p ap ka kase fèy kouvri dosye sa a. Paske, jan ti pwovèb kreyòl la di, tout jou pa dimanch. Yon jou pou jibye, yon jou pou chasè. Ou te kapab toujou ap fè krim, ebyen, dènye grenn sa ou rive sou li, fò w peye pou tout sa w fè yo. E jan Mèt Newton di l, nou pa batay dèske Jovenel Moïse mouri. Men n ap batay, n ap travay pou n jwenn jistis, paske s on krim ki fèt kont chak grenn Ayisyen, kont souverènte peyi m. Menm jan yo vini yo antre kay yon prezidan, yo asasine l. Demen si Dye ve, yo ka debake yo asasine w. Aprè demen, ebyen yon gwoup moun ka parèt nan peyi Dayiti, yo touye 5 milyon Ayisyen. Donk, medam, matmwazèl e mesye, pèp ayisyen, fòk nou leve kanpe. Fòk nou travay, fòk nou batay pou n di non! Sa pa gen dwa fèt. Fò nou jwenn jistis pou tout moun ki tonbe yo. Fò moun ki fè krim nan peye pou sa l fè a e pou nou sèmante pou n di jamè sa pa gen dwa repete nan listwa nou ankò. Paske a chak fwa non Jovenel Moïse monte nan bouch mwen pa rapò ak sa ki te pase, sa fè m santi m mal, sa fè m santi m wont, sa fè m santi ke m bl, sa fè m santi m pa moun, sa fè m santi ke mwen pa gen dwa pou m viv, mwen pa gen dwa a la libète, mwen pa gen dwa pou m manje, mwen pa gen dwa a la sante, mwen pa gen dwa a ledikasyon. Donk, pèp ayisyen, kenbe fèm. Jistis Bondye se kabwèt bèf, menm si l pran tan l ap rive. Men nou menm, fòk ke nou leve pye nou. Paske l klè nan Labib, Letènèl di fon pa, l ap fè nèf yo pou ou. Nou pa ka chita yon kote, fòk nou leve pye nou, fòk nou avanse, fòk nou mete nou sou sa. Paske, yo pa pot jistis ba ou, men se ou menm ki travay pou jwenn jistis. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon, mèsi pou fidelite w ak pasyans.